Men ban m di w, yo fè m konnen e yo aprann mwen ke ou met pwazon nan manje pou papa w. Mwen menm? Sa k di w sa? Mwen menm ki fè bagay sa, mwen menm. Kanpe dwat pou pale avè m. Kisa w gen la? Depliye pou pale avè m. Non, oparavan ou pa ti pale avè m, demen m pa ka nan pale avè w. Oh oh. Ebyen a aje w ap pale? Bon, ou te gentan fè le pire, m ap pale avè w, ou vire do w, ou fè m wont epi kounye a w ap Ban m di w cheri, aprann y ap aprann ou ke m renmen w, ou pa konnen ke m renmen w? Epi poukisa w oblije ap pran manti nan men moun konsa? M oblije fè l konsa, paske imajine w, ou pa ka gen, ou pa ka gen pwòp sè w pou l ap fè manti sou ou ankò. Li menm ki di sa? Sa vle di ke se kounye a w konnen l pa t vle wè relasyon li t ap toujou pot manti ba w? Ban m di w, ou gen papa w pou w mete pwazon nan manje. Poutèt yon, poutèt yon, poutèt konsèy y ap ba w. E mwen menm menm. E pi mal? Bon, si se mwen menm, e pa sèl pwazon w t ap ban m non. M pa di w m pa fè l. Tout sa w konnen k ka tiye yon moun, se pa li menm ou t ap pase wi. Hein? Ou fini? M fini. On diskisyon m di w m pa fè l, m pa fè l, m pa fè l, ou pa tande. Yon diskisyon m di w m pa fè l, m pa fè l, m pa. Cheri ou konnen w dwòl. Malgre m fin pale ansanm avè w, m di w piga w al vanje mal de sa papa w te fè ke w pa t kontan, ou pa t asèpte sa l te fè w la. Epi w pa wont w al met pwazon nan manje pou tiye l, pou egzekite l nèt, pou retire l nan vi a, w ap pi bon. Ou remake tout sa papa w ap di yo, se pou byen w wi. Paske yon paran p ap janm vle mal pou pitit li. Hein? Bon, bon, e lè w fin fè sa? Bon, bon, bon jan l vini an la, papa w ta sanble pa t manje manje sa. Bon, e ki kòman w pral gade papa w nan je ankò? Si w ap gen chans wè l ankò? Pase ou ta fin fon koulè aksyon konsa m pa bon li menm dim li kite bon e ou menm bon imajine w kòman wap viv lakay ou la ou menm ansanm avèk manmi w heyy humm Ou ka rann mwen ti sèvis? Pwoblèm yo kòmanse di pou mwen. Ou ka rann mwen ti sèvis? Fini ak bagay sa. Fini ak bagay sa. Banm di w. Ta sanble janm wè w la la bon. Ou mal alèz. Bon, e mwen menm kounye a pou le moman? Paske moun yo pa fè transfè pou mwen ankò menm. Ki kote m pral jwenn kòb pou m ba w manje? Ou panse ke si w te tolere papa w, hein, si w te valorize papa w nan tout sa ke l t ap di w yo, ou te admèt ansanm avè l, ou te alèz ansanm avè l, ou panse w t ap konsa jounen jodi a? Kounye a w pa wè, w al met pwazon nan manje pou tiye pwòp papa w. Hein? M pa di w fini avè sa. Ki kòman w ka reyanji sa? Sa vle di on erè k deja pase deja. Gen erè k fèt ki pa ka defèt ankò cheri. Erè sa ou deja pwomèt li nèt menm. Sa pap janm soti nan espri papa w ni sè w la. De menm pou ou menm tou. E konsyans ou gen pou l repwoche w kanmenm. Wi, konsyans ou ap repwoche w. Fò w chanje menm. Ou pa dwe rete jan w ye a. Chanjman ap bon pou ou. Asèpte paran w nan tout sa l di w menm. Y ap bon pou ou. Ou fè yon grav erè. Pwazon wi. W al dè detwi vi yon moun ki mete w sou tè a wi. Hey, sa grav nèt cheri. Apa ou pa di anyen? M oblije koute w ap pale. M anvi tande yon dènye mo nan bouch ou. Ou pa ka konprann mwen tou? Ou pa ka gen erè k pase w tou? M te jis vle wè relasyon nou, men m pa t panse si sa ta prale odela konsa. Sa vle di dèske sa ale odela, mwen m oblije viktim pou sa? Mwen menm ki antò pou sa? M pa konn sa pou m di w ankò. Ou pa konn sa pou di m ankò. Ban m di w cheri, ou vle m di w yon bagay? E se vre ou deja fè erè sa. M pa gen pwoblèm. Mwen gen posiblite jis pou m ka padone w pou sa ki te pase a. Men, m pa ta swete w fè yon erè konsa ankò. Ou padone m? Wi. Dakò cheri. M swete erè sa pa repwodui ankò pou mwen. Mèsi. Dakò, ann ale. Ou konnen m al kote Steve. Steve ap rakonte m yon pakèt bagay. M tande li aprann ke m bay papa m pwazon, mwen menm avè w. Sa k al di l sa se Stéphanie k al di l tout bagay sa yo. Li menm ki di w se Stéphanie ki di l sa? Wi, li di m se Stéphanie ki di l sa. Men, ban m di w yon bagay tou. Ou pa konnen si se Stéphanie al di ti gason an sa. Ou pa konnen ti gason an ka vin pè nou. Enben se sa, li di si pwòp papa m met pwazon pou li, e li menm m ap fè l pi mal. Mwen menm, m pa t panse se Stéphanie ki ta fè yon bagay konsa non, atout yo kite kay la yo toujou kontinye ap pèsiste nou toujou. Mezanmi, bon kisa n ta dwe fè la? Bon, sa n ta fè la, bon. Bon, an nou fè kidnape papa w pito. L ap pi bon, n ap tou fè elimine l. Lè konsa n a konnen nou pa gen sa nan peyi a ankò. Men, m ap di w yon bagay, ti gason an tou ka vin pè nou. Li ka di nou se malfektè nou ye, li ka pa vle tankou vin toujou renmen ansanm avèk ou toujou paske lè l ap di konsa, lè Stéphanie al di l konsa nou ba l bèl lepè pwazon e li menm li pral panse sa. Ebyen sa. Sèke jan ou wè l te konn ap pale avèk ou, li pale avèk ou toujou menm jan. Li pale, sa k pral di sa? Stéphanie k al di sa, kòman Stéphanie ap fè konnen se nou ki fè kidnape l? E ou menm lè l di w sa ou pa di l se manti? M di l se manti, li di m se pwòp sè m ki di sa. Ebyen n ap fè kidnape papa w, pandan n ap fè kidnape papa w la nou p ap di l se nou menm, n ap di konsa se moun ki pa renmen papa w nan zòt lan, dèske ou konnen papa w konn chak jou wi defwa l konn leve, l ap al nan travay bagay sa yo, epi n ap tou di konsa pandan l ap travay la ou konn se kòb li genyen yo tou kidnape l. Wi se konsa l ap pi bon. Sitou gen yon mesye m konn tande yo di ki rete pi ba, yo di mesye sa fè travay sa byen. Se vre? Yo pa t pale w non l? M pa sonje non l men m ap tcheke l. W ap tcheke l? Ebyen dakò. N ap fè sa. Paske se sa k ap pi bon pou nou. Etan pafwa m ap sot travay, tou kenbe l, fizye sa retire l nan lavi. Men si yo vin konnen se nou tou k fè sa bagay la ap grav pou nou. N ap pati, n ap pati e sa n ap fè. E nou menm nou t ap rele depi yo konnen se nou menm. N ap gentan jwenn moun ki di se nou menm. Mwen menm m pral mete pi bagay tankou pi move lè lè yo pran m pral tankou ap chèche l bagay sa yo m pral chèche l tankou m ap fè kòmsi m ap mete dlo nan je bagay sa yo tankou m ap di konsa oh pou m te gen mari m pou m te fè yo kidnape papa pitit mwen menm ke li te leve yon lè li te pati men m konnen yon lè fò l t ap retounen ankò. Wi se konsa. Ebyen sa n ap fè. Ok. N ap al mete n sou kou. Ok. Sa k ap fèt Lady? Poze chèf la. Jan m wè w ap vin sou mwen an la, sanble w gen misyon pou mwen wi. M gon misyon pou ou la, konpa te cho. Konpa te cho? Ebyen, pale avè m non men. Se yon moun ki nwi m anpil, yo ban m adrès ou la, m ta renmen pou egzekite l pou mwen a la segond. Ok, e ou gen foto l la wi? Pa gen foto l, m vin fè yon bagay pou m pa t gen foto l. Ebyen, ban mwen foto l non cheri. Ok. E misye bezwen tiye a? Wi. E sa w konnen k pase? Ou konnen w ap gen kòb pou bay? Pa gen kòb. Aktè sa yo m te gentan konnen yo pa mache san kòb. Depi travay m bezwen an la mache, tout kòb ou mande m m ap ba ou l. Ok, e pa pwoblèm. E w ap gen pou rejwenn mwen nan òblis la ankò. Epi pou konn kòman tout bagay ye. Mèsi. Wè cheri, al kontwole basen pwason an anndan pou mwen, anba pou mwen, e m ap rantre nan otèl la. Ebyen papi, pa mize non. Ou konnen deyò a pa tèlman bon papi, fòk ou fè atansyon epi pa mize non. Ok pitit mwen, m ap. Dakò. Philippe, yo voye m chèche w wi. Konnen mwen konnen tou menn yo voye w chèche m. Kiyès ki pou voye w chèche m menn? Shit man! Voye m pran yon ilepè menn. Ou wè lè w rive w ap gentan konnen. Yo voye w chèche m. Atan ti kal brasa mwen nan men w lan m pral pran w menn. Genlè w poko janm konprann toujou non. Fè m konprann menn. Ou pa konprann? Fò w konprann. M pa gen pwoblèm non, kòm ou di yo voye chèche m, m prale. M pa gen pwoblèm. M konnen nou p ap ka fè m anyen. M prale. Depi se mwen k vin chèche w, ou pa ka pa ale, dòmi. Ou pa konprann. Ou gen devwa pou mache. Paske mwen, m pa ka pot nèg baz. E w ap oblije mache, lepè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ann ale. Prosper Beats, Beats.